salitasyon espesyal pou tout moun k ap gade videyo sa epi k ap tande mesaj sa. Jodi a m fè videyo sa espesyalman pou moun k ap travay kanè siyen yo. Moun k ap travay kanè siyen yo, yo gen dwa ki rezève pou yo pandan peryòd kowonaviris la, selon nouvo lwa ki aplike pandan peryòd sa. Kèlkeswa yon moun k ap travay kanè siyen, li kapab benefisye yon seri de èd ke gouvènman ap bay avèk tout moun ki ap travay kanè siyen yo. Men, pou benefisye benefis sa yo, li gen de règ e de prensip. Moun nan li menm fòk li gen lè nan travay li ki redwi oubyen tou yo sispann kontra travay li, yo sispann l pandan 2 mwa, 60 jou. Sa vle di ke moun sa yo menm, lè ke yo twouve yo nan sitiyasyon sa yo, yo gen yon èd ke y ap jwenn nan men gouvènman. Men èd sa yo menm pou yo jwenn li, sa pral fèt de konsis ant moun k ap travay la, se travayè a, avèk patwon an. Yo menm, yo gen yon papye pou yo siyen, e papye sa yo, y ap siyen l avèk motif. Si se sispann yo sispann kontra pou 2 mwa, y ap met motif sa ladan. Oubyen tou, si se redwi yo redwi nan lè de travay de moun nan, y ap met motif sa ladan, epi y ap voye dosye sa ale nan ministè ekonomi. Men, gon espas pou yo voye dosye a ale. Otomatikman, ou fin siyen papye sa avèk patwon an, e patwon an gen espas 10 jou pou l voye l nan ministè ekonomi, epi tou, aprè 30 jou, yo pral voye èd ke y ap voye ba ou a, salè ke y ap voye ba ou a, pou sispann yo sispann kontra w la, oubyen tou, si se redwi yo redwi nan lè de travay. Men tout sa yo menm, yo gen de prensip. Pa egzanp, lè yo redwi salè moun nan, li pral depann de a ki pousantaj yo redwi lè travay la. Si yo redwi l a 25 pousan, 75 pousan se gouvènman k ap peye w. Si yo redwi l a 50 pousan, epi tou, rès 50 pousan se gouvènman k ap peye w. Si yo redwi l tou a 70 pousan, rès 30 pousan se gouvènman k ap peye w. Sa pral depann de ki pousantaj ke yo redwi nan lè de travay la. Paske sa li menm li pral rantre nan papye ke w te siyen avèk patwon travay la. E anplis toujou, pou moun ki, kòmsi ki sispann kontra yo, kòmsi yo pa travay nan peryòd sa yo, gouvènman ap sipòte moun sa yo avèk yon èd de 752 reais. 752 reais, 44 centavos. Sa se pou moun ki p ap travay. Menm nan moman pandan 2 mwa, ke yo koupe kontra pandan 2 mwa, yo sispann li, sa vle di ke moun sa yo, gouvènman li menm ap peye moun sa yo de 752 reais. Pou moun kòmsi yo redwi nan salè yo a, sa vle di ke sa pral depann de ki pousantaj yo redwi nan lè travay ou a, epi tou, ou pral konnen men ki pousantaj ke gouvènman ap ba ou. Sa vle di ke apati de pousantaj patwon an koupe nan orè de travay ou a, sa vle di ke l ap peye w pati sa. Epi tou, rès pati ke w fè w pa travay la yo, ke w chita lakay ou a, nan rès lè yo, sa vle di ke se gouvènman k ap peye w kòb sa. Men sa vle di ke se yon kòb ki evalye pa mwa de 261 reais a 1800 e kèk reais. Men sa pral depann de ki salè moun nan. Depann de ki salè moun nan. Ou konprann? Epi tou depan de kòman yo redwi nan lè travay ou. E sa vle di ke, m panse ke li enpòtan pou ou menm k ap travay pou prete atansyon avèk sa yo. Epi tou, si toutfwa ke ou ta wè ke ou fè on mwa ou chita lakay ou, ke w wè mèt travay la li menm li pa di w anyen, ou menm ou sipoze al pale sa avèk mèt travay la, paske se yo menm ki gen pou devwa pou yo voye dosye yo ale nan ministè ekonomi, epi tou ou menm pou ka jwenn kòb ou a. Sa vle di ke yo menm, si yo pa voye l ale, se ke ou menm ou p ap ka jwenn kòb la, paske ou menm ou pa gen pouvwa pou, kòmsi pou fè sa. Se antre ou menm avèk travay la ki pou rezoud dosye sa. E si toutfwa ke ou siyen papye avèk patwon an, e ke patwon an di li voye l ale, epi tou ou menm ou gon kote ou pral ka kontwole sa. Pou kontwole sa, ou pral kontwole l nan aplikasyon ki se kanè travay elektwonik la. Paske ou konnen, pou 2020 an la, kanè travay ki te nan ti kanè a, li pa sèvi ankò. Prèske y ap anile l sou tèritwa. Se elektwonik lan ki yo sèvi nan moman. Tout sa w ap fè, se nan kanè elektwonik lan ke w fè l. Sa vle di ke ou menm w ap gen pou w ale nan aplikasyon sa, w ap antre nimewo CPF ou, si toutfwa ke w te gentan fè login nan deja, kòmsi ou gentan gen rantre sou aplikasyon deja, kòmsi ou mete tout enfòmasyon deja, ou gentan gen kanè elektwonik lan deja apati de done pèsonèl ou, w ap jès rantre CPF ou, epi tou w ap antre yon kòd sekrè ke yo ba w aksè, se yo ki pou konnen l. Apati de la, w ap rantre nan aplikasyon an, m panse ke apati de imaj yo, m ap kite imaj yo pou ou, kòman pou w rantre nan aplikasyon an, epi tou menm pou w ka fè sa. Donk, w ap antre sou aplikasyon an, w ap klike, w ap mete CNIA, epi tou lè w fin mete CNIA, w ap klike sou antre a. Epi tou lè w fin antre la, li pral parèt yon paj ba ou, w ap wè yon kote ki make benefis. Benefis yo a li menm, se la ou pral klike, epi tou lè w fin klike, lè sa ou menm ou pral wè enfòmasyon ke yo kite pou ou konsènan sou lajan sa. Si w gen kont ki fèt sou non w pèsonèlman, e kont la, se pa kont yo peye w la non, se pa kont travay la konn ap peye w la. Kont travay la ap peye w la, sa li menm li pa rantre ladan. Si w gen kont pèsonèl, kòmsi w fè nan Caja oubyen nan lòt bank de Brazil, lè y ap fè siyen papye avè w, yo sipoze mande w kont sa, ou menm pou mete nimewo kont lan, y ap voye kòb la pou ou otomatikman apre 30 jou sou kont sa. Si toutfwa ke ou pa gen kont, y ap fè yon kont dijital pou ou menm jan avèk moun k ap benefisye Auxílio Emergencial yo. Y ap fè yon kont pou ou konsa, y ap depoze kòb la pou ou, epi tou ou menm w ap ka al saka l nòmalman. Men pou kontwole tout sa yo, se apati de aplikasyon an ki se Carteira Digital. Sou Carteira Digital la, se sou li w ap kapab kontwole pwosesis kòb la, si l tonbe, si l poko tonbe. Men m panse ke nou menm nou dwe prete anpil atansyon nan moman sa, epi tou pou n ka jwenn kòb sa yo, paske gen de travay ki gen dwa fè de dilijans avèk sa, epi tou nou menm nou gen dwa ap soufri pou sa. E m panse ke nou menm nou sipoze gade nan fòmilè sa, w ap wè rediksyon de lè de travay yo, pou wè a ki pousantaj yo redwi l pou ou, epi tou menm pou ka gentan konnen men ki pousantaj travay la ap ba ou, epi tou men ki pousantaj gouvènman ap ba ou. Sa vle di ke ou menm ou sipoze gade l byen nan imaj sa. Gade l byen, epi tou w ap wè ki jan ou menm ou ka fè reklamasyon, lè w gen pou fè reklamasyon. Pou moun k ap travay kanè siyen kòmsi, e moun sa yo yo menm yo gon kontra ke kontra pa yo a rele kontra intermitente. Moun sa yo se de moun kòmsi k ap travay, men yo pa gen yon orè fiks kòmsi pou yo vini chak jou pou yo vin travay. Yo gon orè apati de a patwon y ap travay la. Patwon an gen dwa di yo vini jodi, pa vin demen, oubyen vini 3 jou nan semèn nan, lòt rès jou yo chita lakay yo, men pou otan ke kanè yo siyen. Moun sa yo tou, yo gen benefis pa yo ki diferan de lòt moun ki k ap jwenn benefis pa yo. Men, benefis pa moun sa yo, se 600 riyais. 600 riyais la li menm, y ap jwenn li menm jan avèk moun ki p ap travay la, men ki pa menm pwosesis kòmsi yo prale sou aplikasyon Auxílio Emergencial. Non, pa yo a pa konsa. Yo menm, pwosedi pa yo a yo menm, se apati de moun y ap travay la, epi tou yo menm y ap gen pou yo swiv dosye pa yo a menm jan sou aplikasyon ki se Carteira Digital la. Aplikasyon sa, se avèk li ou prale swiv tout kijan dosye yo a pati pou jiskaske ou jwenn kòb sa. Men pou otan ke kòb sa yo gentan libere depi lendi. Depi lendi nan semèn sa la, kòb la li menm li gentan kòmanse libere. Depan de kilè dosye w la li menm li te gentan acheve e de kilè tou yo te gentan voye l ale nan ministè ekonomi. Sa vle di ke ou menm ki gon kontra entèminent, ki vle di ou nan moman sa e ou p ap travay, ke yo kanpe w, men kanè w li menm toujou siyen, w ap gen posiblite pou benefisye 600 riyais pandan 3 mwa tou, menm jan ak moun ki p ap travay, moun ki genyen sa yo rele anplwa enfòmèl la yo. Sa vle di ke w ap gen menm dwa tou. E yon moun tou ke yo bay embol tou nan moman, l ap benefisye tout dwa e yon moun te konn benefisye lè yo ba w embol nan menm si se nan peryòd sa yo ba ou l. Pa gen okenn motif kòmsi pou ki te mèt travay la li menm, li prezante w e poutan li menm benefis ke ou gen dwa avè l yo pou li menm pou l pa ba ou yo. Sa vle di ke si toutfwa ke ou menm ou ta twouve w nan sitiyasyon konsa ke nan moman la anpil empresa an difikilte, ke yo menm yo gen dwa chwazi fèmen pòt yo, men pou otan ke yo gen dwa ba w embol e poutan ke yo pa ba w kòb ke yo ta dwe ba ou a, ou menm tou, ou ka ale nan sendika pou yo, epi tou pou reklame dwa w, paske yo dwe ba w lajan menm jan ak oparavan, paske pa gen anyen ki chanje nan pwogram sa. Kòmsi nan metòd sa pa gen anyen ki chanje, menm jan li te ye lontan, lwa toujou rete menm jan. Sof ke gen modifikasyon ki fèt pandan peryòd kowonaviris la, se jis pou yo kapab ede moun ki an mezi pou yo ede moun ki an difikilte. M swete ke nou konprann e nou tande sa ke mwen di kòm mesaj, kòm enfòmasyon. M swete ke nou abòne avèk chanèl la, pataje mesaj la avèk yon lòt zanmi w petèt tou ki ka bezwen tande enfòmasyon sa yo tou e ki menm tou li kapab nan menm sitiyasyon sa tou. Se yon plezi, n ap wè ankò nan yon pwochen videyo.